Bondye beni nou. Bondye beni nou. Nou pa kontan pou nou nan prezans Bondye jodi a. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Jodi a se yon gran jwa pou nou menm dèske Bondye ba nou privilèj pou nou kapab ansanm isi pou nou adore li, pou nou ba li glwa, li menm sèl ki merite. Gen anpil moun ki pa gen aksè jodi a, men li fè nou gras. Nou la pou nou ba li glwa, lonè, remèsiman, li menm sèl ki merite l. Pa gen okenn lòt, li menm sèl. Nou kontan ankò, mèsi dèske Bondye ba nou privilèj pou nou kapab kanpe, pou nou pot pawòl li. Kiyès nou ye? Nou pa anyen, fatra ke nou ye. Men Bondye fè nou gras. Lekti nou te fèt se nan Egzòd chapit 3 vèsè 7, vèsè 7 a 8. Egzòd chapit 3 vèsè 7 a 8. Lekti a te deja fèt e n ap fè yon koudèy sou li. M ap li pou ou. Li di, J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter de ce pays dans un bon et vaste pays où coulent le lait et le miel. Jodi a, mes frères et sœurs, il connaît votre souffrance. Bondye konnen soufrans nou yo. Nou pa reyalize Bondye konnen soufrans nou yo? Mwen konnen nan nou menm, gen anpil la k dekouraje, ki pèdi espwa. Gen ki pa gen papye, ki pa gen machin pou mennen yo travay. M te nan moman sa tou. M pa ka pa panse avèk nou. Mesaj mwen pa t la, men lè m ap gade tribilasyon nou, soufrans nou, eprèv nou, anba opresè ke tout kote nou pase, o Chili, ann Ayiti, o Brezil, kote nou pase n antrave. Men kite m di w, gen yon nèg ki gen solisyon pou mwen menm avè w. Pou nou menm ki ap soufri, remèt Bondye pwoblèm nou yo. Fo Santo pa kapab fè anyen pou ou menm. Pastè Bazilme pa kapab fè anyen pou ou menm. Yo pa gen solisyon an. Men solisyon an se Bondye sèl ki genyen. Li konnen soufrans nou yo. Se li menm sèl ki kapab delivre nou. Pa gen okenn lòt moun non. Fo Santo ka mennen w al travay pou yon semèn, pou 2 semèn, men l ap dekouraje, l ap lage w nan wout. Frè Delens ka ba w yon machin pou yon mwa, pou kouri 2 mwa, men l ap bezwen l tou pou l sèvi. Sa di la, nou pa ka konte sou okenn moun. Nou pa ka met espwa nou sou pastè k ka fè anyen pou nou menm. Men Letènèl kapab fè tout bagay pou nou menm. Li te di pèp, li te di Moyiz, M ap voye w devan Farawon pou al delivre pèp mwen an ki oprese anba pèp ejipsyen an, kote yo t ap maltrete pèp Izrayèl la. E jodi a, nou wè pèp Izrayèl la sitèlman move, l ap touye inosan timoun ki fèk fèt. Pèp Izrayèl sa a. E Bondye te voye an kaptivite pou te montre yo kiyès li ye. Men pèp Izrayèl la, li pa konprann ke kote l te sòti, lè l te ann Ejip, kote yo t ap maltrete l. Jodi a nou wè pèp Palestin yo, yo antrave, bonm patou. Yo pa konn kote pou y al repoze. Men kite m di w pèp Palestin yo, Bondye wè pwoblèm nou yo. Bondye konnen nou, paske nou se pitit Bondye tou. Kèlkeswa moun ki aksepte Bondye, li vin pitit Bondye. Kèlkeswa moun ki deside pou mache avèk Bondye, li vin pitit Bondye, li konnen pwoblèm ou yo, l ap delivre w kanmenm, kèlkeswa sikonstans lavi a. E l pwomès nou lavi ki p ap fini. Frè m avèk sè m yo, nou reyalize lemonn tèt anba. Nèg yo ap preche pou yo di y ap mete lapè. Y ap voye militè pou al met lapè. Ann Ayiti, gen dèzane, 3 zan de sela, kote nou wè gon premye minis ki pa menm gen manda k ap touye moun. Chen ap manje moun tout kote. Men n ap mande, èske pa gen yon moun ki pou di ase? Menm jan Bondye te di ase pou pèp Izrayèl la ki t ap soufri, men èske nou pa gen okenn moun ki pou leve pèp ayisyen an pou di ase pou nou? Nou konn soufrans ou, frè m avèk sè m yo. Nou konnen pwoblèm ou yo w ap andire. Nou konnen gen anpil nan nou menm ki siyen pou yo menm. Nou pa ba yo kote pou yo dòmi, y ap dòmi nan èpòt. Men kite m di w, si jodi a ou gen yon kote pou w ap dòmi, ou pa vle chè avèk pèp ayisyen an, ou mèt, ou pa bezwen di ou se kretyen. Paske m ap di w kisa Bondye fè pou enjistis yo. Lè Bondye wè w ap maltrete moun ki pa kapab yo, li mete pye l la pou l defann yo. Ou wè sa l te fè? Li di Moyiz, m ap voye w al retire pèp mwen an kaptivite ann Ejip. E Moyiz te twouve dè difikilte pou l soti, li te di, Kòman m ap fè parèt devan nèg move sa a? Bondye di, m ap voye w, m ap avè w. Lè l voye Moyiz, lè Moyiz rive, Moyiz fè fas avèk Farawon. Farawon se t on nèg ki te fawouch. Lenjistis t ap maltrete pèp Izrayèl la, men pèp Izrayèl la li menm ki te dezobeyisans avèk Bondye, Bondye te pèmèt yo soufri ann Ejip, men Bondye pa janm abandone pitit li. Bondye pa janm kite ou sèl, paske li toujou la pou l pote solisyon pou ou menm. Malgre nou fè anpil bagay ki pa bon, men Bondye pa janm abandone nou. Pou sa mwen fè, men kounyela mwen gen mikwo nan mwen, nan bouch mwen. Pou sa m fè, kounyela mwen gen gwo zanmi ki levanjil, kote mwen kapab pale sou tout telefòn, y ap koute frè Osanto. Kiyès mwen ye? Lè m reyalize mwen pa anyen, men jodi a, mwen gen mikwo nan men m. E Bondye te fè nou pwomès. Lanmò li pa anven. Li fè nou pwomès l ap ba nou lavi ki p ap fini. Jodi a m eritye nan lavi ki p ap fini an. Li la pou mwen menm, pou ou menm. Li pou nou tout. Men a kondisyon nou rete dan lapawòl. Il est édifiant de constater et à travers la Bible la sollicitude de Dieu, créateur pour les veuves, les indigents, et l'espace que Dieu a réservé dans la parole aux vertus telles que l'équité, la justice, l'égalité, l'amour, la charité. Le Dieu de la Bible aime tout le monde. Jodi a nou wè, frè k nan legliz pa renmen frè nan legliz. Sè nan legliz pa renmen sè nan legliz. Tandiske yo gen Labib nan men yo chak jou. E Labib rekonèt, le Dieu de la Bible aime tout le monde. Nou dwe renmen tout moun. Piske pa gen lamou dans le monde, le monde vin tèt anba. Pa, lenjistis sitèlman kouvri lemond, lemond pa konn kote pou yo al kache non. Nou pa konn sa pou nou fè, n antrave. Men kite m di w, Bondye, nan mizèrikòd li, Nan konpasyon li, l ap voye delivrans pou mwen menm, pou ou, pou sila yo ki pa gen espwa, ki dekouraje. Sitou pou lè Palestine, sitou pou lè Ayisyen an Ayiti. Bondye gen plan pou nou menm. Bondye gen solisyon pou pwoblèm nan. Il sifi ke nou fè l konfyans. Il sifi ke nou rekonèt ke Bondye kapab fè tout bagay pou nou menm. Pa gen okenn moun ki kapab pote lapè, se sèl Bondye sèl. An kaptivite, an Ejip, pèp Izrayèl la te twouve li dan la mizè, kote yo t ap maltrete l, yo t ap bat li, fè l travay jou e nwi. Lè Moyiz te antre, li te ouvri gren an, ba yo manje, e yo t ap kòmanse travay pi byen. Se la a nan legliz gen yon pwoblèm. Bondye sèvi a Farawon, li sèvi avèk sèvitè Bondye, li sèvi avèk kèlkanswa moun nan, piske w fè volonte Bondye, l kapab sèvi avè w. Moyiz kòmanse pran swen pèp la, e travay kòmanse fèt, palè kòmanse ap bati. Lè Moyiz vin pran kapasite li, li vin pran otorite li, jalouzi montre. Lè jalouzi monte, Farawon gen pitit gason li ki leve kont Moyiz. Moyiz pou kouri kite peyi sa a, yo voye Moyiz kote pou l al mouri. Men Bondye gen plan pou sèvitè l. Jodi a yo ka pèsekite w nan legliz. Yo ka pa vle wè w nan legliz. Ou pa bezwen pè. Si Letènèl avè w, pa gen okenn moun ki kapab ba w pwoblèm. Plas ou a rezève pou ou menm, pa gen moun ki kapab pouse w ale. Lè se plas ou, plas ou deja rezève pou ou menm. Ou pa bezwen toumante, plas ou deja fèt. Paske Moyiz te reyalize misyon ni, se pou l retire pèp Izrayèl la an kaptivite an Ejip. Jodi a, konbyen nou menm ki an kaptivite nan legliz kote pa gen pataj? Konbyen nan nou menm ki an kaptivite kote yo pran legliz la an otaj, kote yo anpeche levanjil preche? Kote yo pran legliz Bondye a an otaj kòm se byen enterè yo e kòm si yo te vann on tè Ayiti, tè papa yo, yo te vin achte legliz isit. Legliz la se legliz Bondye, legliz la se yon kominote li ye, se mwen menm, se ou menm ki fè legliz la. E pa yon pastè, e pa yon moun ki fè legliz la, men se yon kominote, se yon gwoup moun ki fè l. Se sa k fè m demande, lajan legliz la dwe o sèvis a tout moun, paske se nou ki travay, ki fè l. Lè pèp Izrayèl la te twouve l ap twouve l nan grangou, dan lamizè, e Bondye te pale avèk Moyiz. Moyiz te pran swen pèp Izrayèl la. Yo te gen kouraj pou yo travay. Jodi a nou wè nan legliz, moun pa ka manje. Epi lajan ap pake pou bati legliz. Kite m di w, si Bondye vini jodi a pou moun sa yo mouri grangou, si Bondye vini jodi a pou moun sa yo pa jwenn machin pou y al travay, kisa w ap, kisa w ap di? Ou responsab pou lavi pèp la. Nou refize, nou blasfame la parole de Dieu. Moyiz te pran destine li, kote l te ouvè gren an. Yo t al pote plent pou li menm. Li te montre wa a, men travay sa ki fèt avèk manje moun yo byen manje, yo fè palè sa yo. E wa a te kontan. Konbyen Bondye ap kontan lè nou reyalize frè nou yo k ap pase mizè, nou sipòte avèk yo, nou sipòte yo nan soufrans yo. Nou pa vin la pou nou di moun kontan ou pa kontan. Men nou vin la pou nou preche la levanjil vivan. Levanjil kote Bondye li menm li pran plezi dans la charité, dans l'amour. Kote k pap gen ògèy, jalouzi kontre moun ki ap fè pwogrè, men ap gen pwogrè pou moun ki ap fè pwogrè. Moun ki pa fè pwogrè, li ret dèyè. Men si yon moun ap avanse, nou pa dwe bloke pòs li. Jodi a nou wè, si yo te nan plas Moyiz, pèp la t ap toujou rete an esklav. Paske tout moun ap defann yon moso gato. Moso gato, paske levanjil la vin yon biznis si tèlman bon, lèzòm refize fè la volonte de Dye. Si te nan plas Moyiz jodi a, pèp Izrayèl la t ap toujou rete an kaptivite, paske lajan legliz la rete an kès pou bati legliz. Sa k pral peye legliz la lè l bati? Èske pa pèp la k pou travay pou peye l? Lè nou pral fè gwo legliz, kiyès ki pral peye l? Kiyès k ap peye la, k ap peye l? Pèp la k pral peye l. Men nou refize reyalize nou se youn nan opresè nan tout pèp ki oprese pèp nou an, ki fè y ap mouri patou dan lemond. Dans le livre Pentateuque, comme dans la poésie de la littérature, de la sagesse de l'Ancien Testament, Dieu condamne les injustices sociales, les oppresseurs qui subissent les faibles en général. Moun ki fèb yo, nou pa vle pote yo, nou pa vle ba yo okenn ranfò pou yo kapab kanpe. Bondye di non, sispann oprime pèp mwen an. Bay pèp mwen jarèt pou l ka monte. Sipòte Ayisyen parèj nou, ede yo pou yo kapab monte. Nous avons besoin des leaders solides ki gen kapasite pou preche levanjil. E pa moun ki ap vin di m men sa pou m di, men sa pou m fè. Even mwen pa la sou chè a chak jou. M pa bezwen moun mete m sou chè pou m vin di sa yo bezwen. Men m ap bay sa Bondye di m pou m di. Nou bezwen des hommes honnêtes, des hommes ki gen de foi de Christ. Lòm ki rete sou jenou yo k ap priye pou pèp la k ap soufri. E pa lòm ki ap panse de lajan de legliz. Lòm ki gen yon kè de bèje, men pa yon nonm ki ap panse kisa k ap fèt legliz, kòman enterè legliz ap monte. Men yon nonm k ap panse de nanm, k ap panse de lavi yon moun, k ap panse kòman pèp mwen ap viv an Ayiti, kòman pèp mwen ap viv Ozetazini. Paske gen anpil ki pa pale anglè, gen anpil ki bezwen sipò nou, men nou abandone yo. M ap mande, lè Bondye vini, kisa n ap di? Doktè Martin Luther King, li t ap preche yon bagay non vyolans. Ou konnen akoz de sa, li te pèdi lavi li. Men jodi a, mwen menm avè w, nou gen freedom, lalibète, pou nou kapab al travay Ozetazini, n ap travay. Men lontan, nèg blanch pa t pèmèt nou monte nan bòs pou n al travay. Nou pa t gen aksè sa a non. Men gras avèk yon sitwayen ki te konn li Labib li, ki te rekonèt nan klas sosyal la, levanjil la gen plas li ladan l. Li te bay lavi l pou jodi a mwen menm avè w ka la Ozetazini. E pa pou 100 rezon nou la non. Gen anpil 100 moun ki te koule, chen mòde yo, yo maltrete yo, bat yo, yo voye dlo sou yo pou kapab mete nou la jodi a. An retou, nou maltrete pwòp Ayisyen frè nou. M ap di w an Chicago, kote w wè bèl vil nan Chicago a, se Ayisyen k bati l. Se Ayisyen k bati l, men piske nou te pran endepandans sitèlman vit, akoz de sa n ap soufri. Kote nou pase, li se yon tach sou do nou, paske nou pa ka jwenn libète ke Moyiz te bay pèp Izrayèl la. Jodi a n ap mande, kote Moyiz sa ap sòti? Kote l ap sòti? Nou wè anpil mèsenè k pran legliz Bondye a kòm biznis yo. Alò mwen menm, si m te gen tè Ayiti, m vin isit, m bati yon legliz, m t ap toujou konsidere l kòm yon legliz kominotè. Pou sila yo ki konnen legliz Bondye a se legliz yo, m fè w konnen jodi a legliz se legliz Bondye l ye. Ou pa t bay vi w pou legliz. Ou pa ka di legliz se legliz ou. Ou pa ka di kiyès ki sa k pou fèt nan legliz la san w pa konsilte gwoup ki te reyini ansanm avè w pou fè l. Paske legliz la se yon kominotè li ye, yon kominote. Se nou tout ki mete men nan men pou nou gen sa nou gen la a jodi a. E menm sa yo ki pa gen kòb, yo gen yon fanmi yo kontribye la a. Fò nou reyalize sa. Gen anpil nan nou menm, nou rete dan la, n ap viv nan fènwa chak jou. E sa k fè dimanch pase, nou te preche sou limyè. Gen moun ki pran limyè pou tenèb. Nou bezwen reyalize lè nou nan tenèb pou nou soti nan tenèb pou nou antre nan limyè. Si nou gen lapawòl de Dye nan men nou, Nou dwe rete dans la lumière. Doktè King a connu des arrestations et la prison. Yo mete l nan prizon pandan plizyè fwa. Men, se youn nan jèn gason ki te pran yon modèl pis, paske, piske misye te jèn, li te fini avèk klas filozofi sitèlman misye t ap ekri kont enjistis nan Amerika. Yo te imilye l, yo mete l anba imilyasyon, anba angwas ke l te ye, men l pa t janm sispann pou l te di, la kote gen lahèn, pou nou mete lamou ladan l. E la ki gen fènwa, pou mete lamou, lavi ladan l, liminez. Se sa l te di. Jodi a, mwen menm avè w, se devwa nou pou nou sipòte Ayisyen ki ap soufri, Ayisyen ki bezwen èd nou. Gen k la k nan legliz la, yo pa janm jwenn yon travay. Pa gen okenn, ni menm pastè p ap mande yo sa yo manje. Epi nou ap pale de la parole de Dieu. Bondye ap kondane nou. Nous avons besoin de leaders ki gen kapasite pou kanpe, pou defann, kapasite pou defann pèp li a lè l dans le besoin. Pèp ayisyen an bezwen nou. Li lè pou nou kanpe kòm yon sosyete nan peyi Ozetazini. Se konsa n ap viv, nou pa bon Moyiz, nou p ap ka retire pèp nou an nan esklav. Pèp nou an toujou an esklav. Ki devwa nou anvè pèp ayisyen an? Kisa n ap fè pou sove l? Èske nou jete tout konpasyon Bondye di nou yo? Èske nou jete tout mizèrikòd Bondye di nou pou nou bay lavi nou pou li? Li bay lavi li pou nou menm. Jodi a, nou kloure l ankò. Nou rekloure l sou kwa a. Nou bezwen de vrè disip. Vrè disip. Nou ta gade nan 1 Jan 13, vèsè 34, 35, li di, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son, Jean 3, Jean 3, verset 16. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Konbyen nan nou menm ki kwè nan Bondye kapab ba nou lavi etènèl? Si nou kwè Bondye kapab ba nou lavi etènèl, ann nou chanje figi nou de zepòl. Ann nou wè pèp nou an k ap soufri ann Ayiti, kote se chen k ap manje yo. Bondye bezwen yon lòt Moyiz. Kote l ap sòti? Pastè yo, nou fèmen nan yon kaj. N ap anglouti pèp la. N ap souse pèp la. Nou pa janm rekonèt pèp la dan lè l bezwen. Kilè n ap reyalize nou se menm opresè ejipsyen yo nou ye? Gen Ejipsyen nan legliz, gen nan Ejipsyen tout kote nou pase. Ayisyen k ap pale Ayisyen mal, se Ejipsyen yo ye. Ayisyen k ap touye Ayisyen, se Ejipsyen yo ye. Ayisyen, pou nou sispann viv an ipokrit, se Ejipsyen nou ye. Nou bezwen chanje. Nou bezwen chanje. Ann nou sispann ipokrizi nan legliz. Ann nou preche konpasyon, mizèrikòd. Ann nou renmen lòt. Ann nou sispann jije lòt san nou poko al nan kot avè l pou nou gentan di l gen tò. Ann nou sispann sa. Nou bezwen gason ki vanyan, gason ki pa pè moun, gason ki pa fè bak. Se sa yo nou bezwen nan legliz. Se pa sa, bann mèsenè sa fini avè nou. Y ap souse nou. Nou bezwen kanpe pou n di non. Pèp ayisyen bezwen lidè. Nou bezwen kanpe pou n di non. Nou bezwen yon lidè k pou ede pèp la lè l bezwen al nan imigrasyon. Nou bezwen yon Ayisyen k pou kanpe kòm pastè Jean Juste te fè. Lè m te fèk vini, pastè Jean Juste nan kot, li tout kote avèk pèp ayisyen. Li te yon pè katolik. Men pè pastè ki di yo se evanjelik, se mèsenè yo ye. Y ap manje lajan pèp la 24 sou 24, men yo pa fè anyen pou pèp la. Yo bliye pèp yo a. Sispann bagay sa a. Li lè li tan pou nou viv nan yon lòt sosyete kote levanjil la kapab fwi pou tout moun. Kote lajan legliz la kapab fwi pou tout moun ki dan le bezwen. E sa l ye. L ap toujou konsa, li p ap chanje. Li dwe patisipe. Patisipasyon pastè a nan legliz la dwe rekonèt kiyès ki dan le bezwen. Kilès moun ki pa ka peye bil limyè l? Kiyès moun ki pa ka peye bil dlo l? Lajan legliz la bezwen yon venn pou mennen moun al travay. Paske se sa Bondye di pou nou fè. Sa fè m mal. Even m ap dòmi, m pa kapab, m fè de djòb. Pafwa m gen zanmi k ap rele m Ayiti pou m voye 100 dola pou yo 50 dola. Li fè mal. Paske m konn soufrans la. M te Ayiti, m pa t malere, men m te konn gen grangou k konn pran m. Papa m pa ka voye manje ban mwen Pòtoprens. Mwen se nèg andeyò, men tout karyè m mwen fè Pòtoprens. Lè batiman pa ka vini, m konn fè 3 jou m pa ka manje. Alò m konn soufrans nou, m konn mizè nou. Gen pastè Ayiti k rele m, yo di m Fro Santo, mwen andedan pou 2 semèn. M oblije fè 2 djòb pou m ka voye 50 oubyen 100 dola. Pafwa m pa ka di madanm mwen yon seri de bagay. Alò m santi pwoblèm pèp mwen an. Ou menm ou kanpe la, ou pa janm panse de sa yo k chita nan legliz la la. Yo se youn nan fòs ki kapab ede legliz la avanse. Men ou bezwen ba yo lamen. Moyiz bay pèp Izrayèl la hands, li leve yo. Jodi a pèp Izrayèl la, li sitèlman fò, l ap touye lòt inosan. Jodi a, nou bezwen ede pèp nou an. Ayisyen yo, nou konnen. Mwen konnen pwoblèm nou yo. Mwen te ladann tou. Lè m te vin isit, m pa t gen moun pou te ede m. Men m te nan pi bon pozisyon paske m te gen sè m ki te voye chèche m. Nou menm nou pa t genyen, nou pa genyen. M pa fè elòj de mwen menm non. Men m ap fè nou reyalize si nou ta fè bon menm ti bagay mwen fè yo tou, legliz, Bondye t ap pran plezi avè nou. Gen anpil frè la, mwen santi fado a, pwoblèm nan. Even lè m al travay, m ap dòmi nan wout la, m ap panse avè nou. Paske m konnen soufrans la. Soufrans la di se vre. Men yon jou, Bondye va di ase pou pèp nou an. On jou, ganstè va sispann touye nou. On jou, pastè va sispann pèp mwen an k ap kouri, monte desann, ale Lake Buena Vista, kouvri kabann, fè londwi, pou pote kòb, pou envesti nan legliz. Yo bati gwo legliz sou do nou, e jodi a n ap soufri. Ti pansyon an pa fè anyen pou nou, men legliz bliye nou, l abandone nou. Mwen gen bak nou. M ap batay jiskaske m mouri. Se pou sa chanje nan legliz. Se pou nou aprann renmen frè nou avèk sè nou. Se pou nou aprann pataje. Lè nou gen yon dola, pa manje l pou kont nou. Pataje avèk frè nou, avèk sè nou. Bondye ap beni nou an retou. Martin Luther King bay lavi l. Fro Santo p ap bay lavi l non. Men m ap preche levanjil. Pa gen moun ki ka tiye m. Mwen depan de Bondye. M pa bezwen moun mete m sou chè. Gen anpil mwayen m ka preche levanjil. M pa bezwen moun mete m sou moun. Bondye deja mete m sou moun. Gen anpil kote m ka fè rekonèt levanjil. Pa gen moun k ap vin di m kisa pou m fè, paske Bondye di m kisa pou m di. An nou chanje. An nou chanje, an nou viv pou Kris. Lè nou sispann egoyis, jalouzi, se sa k fè legliz desann chak jou. Nou sispann. Mwen, m renmen tout moun. Menm ke yo wè, pafwa, m pa ka jwenn tout moun pou m salye nou. Men m toujou mande Bondye pou legliz mwen an kapab, pou nou viv ansanm. Lè nou te fèk reyini, te gen yon amou. Tout moun al manje ka lòt. All the sudden, oh, Ayisyen chanje. Yo chanje, oh, si m al manje kay entèl, entèl ka touye m. Bon, mwen menm, ou konn sa, mwen menm depi nou gen manje, rele m vin manje. Pa gen moun ki ka fè m anyen paske m konnen m kouvri deja. M kouvri anba Kris. An nou manje avèk frè nou yo. Mwen toutan m ap jete manje, m envite moun pou vin manje. Pafwa mwen, ma madanm mwen, pitit mwen yo pa vle manje, lè nou fè manje nou jete. Tristès nan kè m lè m ap jete. M di madanm nou pa kab jete, gen moun ki dan le bezwen. Pwoblèm yo di, soufrans la di, men kite m di w, Bondye konn soufrans ou a. Bondye konn soufrans nou yo e l ap pote solisyon pou nou menm. Nou pa bezwen dekouraje. Pa dekouraje. Pa dekouraje. Kris gen solisyon. On jou, pèp ayisyen ap fin soufri. On jou, Palestine yo gen pou fin soufri. On jou, chen gen pou sispann manje pèp ayisyen an. Bèt sovaj k ap manje nou. Pou nou sot Brezil, pou nou pase konbyen? 16 peyi. Lè nou vin bò isit la, epi tout ti kwen se legliz. Pou pèp la pa ka jwenn èd. Lajan ap sanble pou bati legliz. On venn pa ka achte pou mennen pèp la al travay. Mezanmi, di m non. Levanjil n ap preche? Legliz, n ap preche levanjil? Kot konpasyon Bondye a? Kote amou ki te voye l vin mouri pou mwen menm avè w? Oh! M ap kite nou la. Al reflechi. Al reflechi pou n mande ki fondè nou nan Kris la. Poze tèt nou kesyon, ki pwofondè nou nan Kris? Èske n ap toujou rete nan ògèy? Èske n ap chanje pozisyon? M ap kite nou avèk Pwovèb, chapit 11, vèsè 4 a 6. Li l. Li li. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab chanje lavi nou. Pou egoyis, pou jalouzi soti lakay nou e pou se lamou k ap renye nan lavi nou. Non sèlman pou jodi a, pou frè Osanto retounen, pou m tande legliz gen venn pou pèp li al travay. Paske lajan, se lajan pèp la li ye. Li pa lajan yon moun, se lajan pèp la li ye. Ke Bondye beni nou.